Ke depi dimanch ke m nan men kidnapè. Dimanch swa, soti nan gradyasyon a 9 è di swa nan Karibe. Epi pandan m ap sot nan gradyasyon an, epi gon mesye ki abite prèske menm kote avè m ki te nan gradyasyon an tou. Men li son maestro kote l konn jwe mizik pou Michel Châteil. Epi l wè m kanpe m ap tann moto. Epi l di m, ou pral menm kote avè m w ap tann moto. M pral depoze w. Epi vrèman m pran, li ban m woulib. M t ansanm ak 3 moun. 3 moun yo desann Kanapevè. Mwen menm pou l depoze m Ravin Pentad. E le moman pandan li antre nan riyèl Castro, mwen menm ansanm avèk Michel Châteil, direktè kosmetoloji, epi yo t ap debake machin yo pou yo te mete enstriman yo anndan lekòl la. Epi le moman y ap debake machin yo konsa, epi gon machin k ap soti pa Lali, machin nan antre nan riyèl Castro, li antre kote. Machin nan antre nan riyèl Castro, li antre sou nou. Yo brake zam sou nou, 5 nèg desann a zam, yo pran m. Yo fouke m anndan machin nan, yo mete kagou nan tèt mwen. Lè yo met kagou nan tèt mwen, epi yo pran lòt mesye a ki t ansanm avè m nan, yo antre anndan machin yo a tou. Epi, nan dezyèm, nan riyèl Castrum, bandi yo antre, yo te wè limyè machin nan kanpe, yo jis antre nan riyèl la. Lè yo antre nan riyèl la, m te chita adwat, yo rale pòt machin nan, yo pran m, yo fouke m anndan machin pa yo a, epi yo bouche tèt mwen. Epi yo tonbe joure, yo di yo dat m ap chèche nou. Yo pran lòt mesye ansanm avè m. Yo fè yon pakèt pakou avè nou, men nou pa konnen ki kote yo fè avè nou. Paske yo bouche je nou. Pandan yo bouche je nou, yo mennen nou bay chèf, chèf gang nan, chèf kidnapè a. Chèf kidnapè a fè yo retire kagou nan tèt nou. L ap pale avè nou, li mande nou ki desizyon nou, kiyès ki fanmi nou. Nou di n ap rele fanmi nou. Li ban nou chak telefòn nou pou nou rele paran nou. M ale, m rele sè m. M ap viv avèk yon sè m. M pa ka jwenn sè m nan. M rele yon zanmi m ki rete toupre lakay li. Yo di, kiyès w ap rele la? Genlè e lapolis w ap rele. M di, non, e sè m m ap rele, men m pa janm di yo si m pa ka jwenn sè m nan. Yo di, fè vit non, e ou m ap tann. Epi m rele zanmi m nan, m di zanmi m nan, kot Anounoun pran pòz? M di, kot Anounoun? Li di, kote w ye la? M di, yo di Anounoun yo kidnape m. Annik di sa, se yo rape telefòn nan nan men m. Epi lè yo rape telefòn nan nan men m, se kout zam k ap ban m nan tout figi m, nan tout tèt mwen. Aprè, chèf gang nan di yo pa fè m mechanste, pa bat mwen, pa fè m anyen. Yo tann lè chèf gang nan ale, yo limen dife anba pla pye m, yo limen dife nan pla men m. Epi, m te gen yon alonj nan tèt mwen, yo boule, yo met dife nan tèt mwen. Yo di yo pral boule m tou vivan. M tonbe kriye, m di pa boule m. Fanmi m pral pale, nou mèt ret tann li. Nou pa bezwen boule m. Epi sè m nan vin rele, sè m nan ap negosye avè yo. Yo di sè m nan pou yo libere m, fò m gen 800 mil dola ameriken. Sè m nan rele anmwey. Sè m nan di mezanmi m ap pèdi sè m nan. Kote m pral jwenn 800 mil dola ameriken pou m pote? Sè m nan di nou pa gen pèsòn. Chèf gang nan di l wi se 800 dola ameriken ki pou libere m. Sè m nan di nou pa gen pèsòn, kiyès nou pral rele pou nou mande 800 mil dola ameriken? Sè m nan di depi m ap viv m poko janm kontwole kòb sa nan vi m. Yo di ebyen, lanmò a ou lajan sa w pi pito? Sè m nan di ebyen, Kòm li nan men nou, n a fè sa n vle avè l. Men mwen menm m pa konn kote m pral jwenn 800 mil dola ameriken pou m pote pou nou. Epi lemoman sè m nan ap pale avè yo, fèmen telefòn nan nan figi sè m nan. Epi yo tonbe pale avè m, yo di, o, mwen moun lakay w ap pale kaka, bullshit. E nan baz 400 mawozo ye la wi. Talè w pral wè, talè m pral eklate tèt ou la a katouch. M di, ebyen, se volonte nou. M di nou fè sa n vle avè m. Epi yo di mesye a, sa w ye pou ti dam sa? Mesye a di li pa anyen mwen non, jis yon woulib mwen t ap ba li. Yo di mesye a, ou gen lajan, lepè sa, ou gen lajan, m konn wè w sou tout YouTube, sou tout radyo m konn wè w. Epi lemoman, y ap pale a mesye a, chak lè sè m nan ap rele, yo vle se yo k pou rele sou telefòn mwen. Yo mete kat sou telefòn mwen pou yo fè m pale avèk fanmi m. Pou yo fè w pale ak fanmi w, yo fè w met telefòn nan sou spikè pou yo tande ki reyaks, ki deklarasyon fanmi w. Epi sè m nan di, kisa y ap fè w la? Yo bat ou, yo ba w manje? Yo ban m manje, yo benyen m, men manje pa janm desann nan gòj mwen. Paske genyen nan yo ki t ap matirize, men pa tout. Te gen nenpòt 15 a 20 nèg anndan, gen nenpòt de twa k t ap matirize m, men se pa tout. Chak lè chèf gang nan vini, chèf gang nan di yo, piga yo touche m, piga yo bat mwen. Yo menm, yo pa tande, yo vle matirize m. Apa de sa, nan pale, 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 yo vin antann a 300 mil dola. Yo di oke, pa gen pwoblèm. Kounye a mesye a menm, yo mete an kontak avèk frè m nan, avèk sè m nan, pou yo pote kòb la ale. Mesye a gon moun li, mesye Dickens, ale l fè moun nan voye kòb la pou yo. Yè swa a 10 è di swa, yo pote kòb la, moun nan pote kòb la pou yo Kafou Ayewopò. Yo fouye moun nan, yo pran tout afè l, tout telefòn li, tout afè l. Epi yo pran kòb la, yo ale. A minwi, yo pa di nou si yo jwenn kòb la, yo jis vin met kagou nan tèt nou. Pou nou menm, nou panse lavi nou fini e tiye yo pral tiye nou. Lè yo met kagou nan tèt nou, yo mete nou nan menm machin yo a. Epi yon lòt bandi ap kondi machin Dickens lan. Epi yo di yo pral mete nou yon kote, kote nou pa konnen. Yo mete nou Matisan. Lè nou rive Matisan, yo di nou tann yo fin ale. Si nou retire kagou a nan tèt nou, y ap fizye nou. Yo di nou lè yo fin ale, n a retire kagou a. E vrèman vre, pou jiskaske nou vin la, nou pa janm konn kote nou ye a, ni kote nou pa ye. Tou senpleman, kagou nan tèt nou, nou pa janm konn si n anlè, si n atè. Epi lè nou rive Matisan, nou mande kote n ye la, yo di Matisan konbyen nou ye wi. Epi mesye a mande enfòmasyon, enfòmasyon pou nou ka sòti pou n vin tonbe Lali. Epi lè nou vin tonbe Lali, e pou le moman la, nou vin tonbe dezyèm riyèl Jeremi pou nou arive la. Kidnapin nan, m pa rekonèt youn nan mesye yo, tou senpleman. Se yon pakèt jèn timoun yo ye, 16, 17, 18 an. Menm pou chèf gang nan tou, chèf gang sa m pa ba l anpil laj paske yon jèn ti gason li ye. E pa okenn granmoun aje ki fè sa, se yon pakèt jèn timoun, jèn ti gason ki ap maltirize nou. Bon, nan samdi m te gen règ mwen pou arive dimanch. Nan dimanch, m tèlman t ap bay san, m arive sal tout dra bandi yo, yo te vle mete m deyò. Yo di m ap fout sal dra yo a san, yo pral fizye m. M di yo se règ mwen k vini, se pa fòt mwen. Tèlman san pa t ka kenbe sou mwen. Apa de sa, chèf gang nan voye achte kotèks pou mwen, kotèks pa ka sifi. Youn nan mesye yo pran boksè yo, yo mete sou mwen. M pa konn si se sa k fè yo pa t vyole m. Pa rapò de san m te gen sou mwen k t ap vide. Men nan espas ou te ye, èske ou te santi gen lòt moun nan espas ou te ye a? Nan espas mwen te ye a, pa t gen moun, sèlman bandi yo. M te tande vwa fi, men se nan lòt chanm. M te tande vwa fi, genlè se madanm yo. Se pa tankou fanm yo pran kòm kidnapè. Yo te di yo ban m 2 jou pou yo pote lajan pou yo pa fizye nou paske yo bezwen lokal la pou yo mete lòt moun. Yo di aprè 2 jou sa depi yo pa vin pote kòb la vini, y ap efase nou paske yo bezwen lokal la pou yo mete lòt moun la. M santi pakou a te long anpil e pakou a te plen wòch paske machin nan t ap sekwe avè m. Menm lè m pa konn kote m ye men m santi machin nan ap balanse de bò avè m kòmsi nan yon wout tè. Men machin nan te kouri anpil pakou avan pou yo rive kote yo t ap rive a. Men jodi. Èske pandan kantite de jou ke w fè lòt bò a, chache ale te toujou rete nan tèt ou e answit kòman ou santi pa egzanp moral la ye kounye a? Lè m rive anndan, yo te retire kagou a nan tèt mwen. Men a chak fwa yo wè m ap fikse yo, yo bouche je m ankò, yo di o talè m al moutre yo. Yo rebouche je m. Men yo te debouche je m pandan m te anndan kay la. Chak fwa m gen pipi, yo al avè m. Zam dèyè mwen, zam devan, m nan mitan. Bon, m p ap santi m twò alèz paske m pa t janm panse si m t ap la. Paske yo pa chèche moun pou yo pran, nenpòt moun yo jwenn yo, yo pran yo. Lè nèg yo fouke m a zam yo peze tèt mwen nan machin nan, mwen menm m gentan di lavi m fini. Paske nenpòt 7 zam sou do m, peze kou m anba kousen machin, konbyen nèg sou do m a zam, mwen m gentan di lavi m fini, m pa panse si m t ap tounen la ankò. M te panse yo t ap fè menm jan avèk Evelyne Sincère. Men Bondye fè pou mwen anpil priyè te dèyè m, yo arive libere m. Menm ke m te gen lajan, lajan pa te ka libere m kote m te ye a. Si w gen yon dènye mesaj pou otorite, se kisa ki ye? Mwen di radyo yo mèsi, televizyon depi maten k ap mache la. E m di pèp la mèsi anpil paske yo t ap manifeste pou mwen. E depi dimanch swa, m anndan, fèmen, m pa konn moun. M pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. M pa konn si y ap manifeste pou mwen. Se bandi yo k vin di m. Yo wè y ap manifeste pou mwen sou YouTube. E mwen menm m pa konn si y ap manifeste. M di m pa konn bagay konsa non. Derespekte figi nou. Yo di gyèt manman w chawony. Ou konnen y ap manifeste dèyè w ap vin di w pa konnen. E m pa konn si yo t ap manifeste. Anpil pèp te kanpe pou mwen. Pil moun tout kote. Sa m pa konnen, sa m konnen. De pòs machan, ravin Petad, Lali, Riyèl Vayan, tout pèp la Kanapevè te kanpe pou mwen. Kit sa m konnen, kit sa m pa konnen. Pou yo te di pou yo libere. Vous informer, notre priorité.